Bonswa tout moun. Kòm nou konnen deja, madanm mwen ap aprann kreyòl. Nan moman an, nou wè ke l ka pwononse yo byen, lè l tande yo, l ka redi yo ankò. Men lè w ap aprann yon lang, se pa sèlman ka pale, fò w ka rive li, fò w ka ekri mo yo tou. Donk, sa m bezwen la, m bezwen èd nou pou madanm mwen te ka aprann. Donk, sa nou pral fè pou mwen, silvouplè, mwen vle nou lage kòmantè sou videyo sa. Kòmantè ki gen plis like lan, madanm mwen ap li l nan youn nan lòt videyo n ap fè yo. Donk, jis lage kòmantè lan. Ki mèt, li te mèt yon long kòmantè, m pa gen pwoblèm avè l, l ap oblije aprann pou l te ka di l. Lage kòmantè lan, epi si moun kòmanse like kòmantè w lan, madanm mwen ap li l live, m ap record li, n ap ka wè ke l ap pwononse mo yo, l ap eseye li kreyòl, ok? Yeah, so leave the comments down below so that I can learn more sentences in Creole. Part of learning the language is not just understanding and speaking, but also reading. So, yeah. Yeah. So, lage kòmantè yo, n ap tann nou. And then, n ap fè yon lòt videyo sou sa, ok? Yeah. Mèsi, mèsi. Mèsi. N ale. N ale.